Alo Ayiti, alo tout Ayisyen. Frè Thomas an Frans, m salye w. E m salye a chak grenn moun k ap gade videyo m yo sou YouTube ankò yon fwa. E sa se pou mwen 107, 101 nan 107 videyo m fè e m pale de peyi Dayiti. Nou gon pakèt bann depite, yon pakèt bann senatè ki enbesil, ki sòt. Ann kòmanse sou Don Kato. Konprann, nou kòmanse sou Don Kato. Nèg sa, nèg enbesil sa, m panse nèg lè misye te antre nan palman, son bagay serye l ta pral regle nan palman. Nou gen Gracia Delva, m panse ki antre nan palman, m panse son bagay serye l ta pral regle nan palman. Yon nèg k ap di w a atik XL, nèg la pa konn, nèg la pa konn nimewo chif women l ap di w atik XL. Ki nèg enbesil sa nèg yo met anndan palman? Konprann nou gon pakèt senatè depite la men nèg yo pa p regle anyen pou popilasyon. Yo pa p regle anyen pou ti malere nan peyi dayiti. Nèg yo sèlman ap regle bagay enterè yo. Y ap regle bagay pòch yo. Konprann? Gade chak deba k gen nan palman, y ap goumen, y ap fè, y ap radote, y ap radote de enterè yo. Yo pa pale de ankenn enterè de popilasyon. M ap di popilasyon an. M ap di popilasyon ankò. Kale je nou. Kale je nou sou nèg sa yo. Piga nou vote ankenn malandren ankò. M wè popilasyon an ap fè manifestasyon pou Jean Bertrand Aristide ki te fè masak an 2004 nan peyi Dayiti. Ou konprann? E sa, yo te ba l koudeta depi, li te gen pouvwa depi 1991 a 2004, 2005. Se kraze y ap kraze peyi Dayiti, pa fè anyen. Nou gon popilasyon analfabèt, nou gon popilasyon chen ki pa konn li. Konprann? Nenpòt ti 1000 goud, nenpòt ti sak diri, yo ba yo, yo pran lari pou yo kraze peyi a paske yo pa konn doulè, yo pa konn mizè manman yo ap pase. Pitit yo pa pase apre pou yo pran lari, pou y al lekòl. Konprann? Yo p ap kouri dèyè travay, ankenn anyen nan peyi pou yo chache travay pou yo fè nan peyi Dayiti. Y ap chache pou yo kraze peyi Dayiti, ou konprann, pou yo met peyi a plis, pli lèd ke jan l te ye a. Yo pa kwè nan konstriksyon de peyi Dayiti. Yo plis kwè nan detwi peyi Dayiti ke yo kwè nan konstriksyon yon peyi pou gon yon lavi miyò, yon demen miyò pou chak grenn Ayisyen. M ap pwofite di w, m ap pwofite di a chak grenn Ayisyen ankò, an nou kolabore, an nou met tèt ansanm, an nou viv frè avèk sè pou nou konstwi peyi Dayiti, pou nou gen yon Ayiti miyò. Ou konprann? Pou n gon lavi miyò, nou gon demen miyò, se pou n travay antre chak grenn moun e pou n aprann manje len ak lòt pou n gon lavi miyò. Nou pa sipoze ap okipe Aristide, ap okipe lòt nèg k ap di nou pou nou fè manifestasyon kraze peyi Dayiti paske nèg sa yo te gen pouvwa deja, yo pa regle anyen pou ou. Yo pa regle anyen pou peyi Dayiti. M ap di w kale je w pa okipe kin senatè sa yo anndan palman, anndan palman pa kite bann enbesil anndan palman, angiz enbesil sa yo. Jere bagay peyi Dayiti, y ap pale de krèk koko. Hein, y ap pale de krèk koko. Ou konprann? Yon gwo senatè ki jan l rele nèg sòt sa la ki bay, m tande yo te bay zokiki m tande, ki yo bay pou lòt, Don Kato ap di se se ap se. Yon pakèt bann enbesil nèg sa yo ye menn. Yo vin fè kèk koko sipèsta wi. Oh! Hee! Gad yon peyi Dayiti, gad yon peyi se peyi Dayiti mesye. Eni, angiz yo jere bagay peyi a, yo jere bagay minista k lan peyi a. M konnen minista nan peyi a dedomaje peyi a vre men aktyèlman minista nan peyi a li ede peyi a tou paske se se pa minista ki te nan peyi a la a si se pa minista ki te nan peyi a peyi a t ap pi mal ke jan l te ye a paske gouvènman pa p regle anyen gouvènman e di l ap di ayisyen kraze brize fè sa fè sa fè sa fè sa ou konprann sa m ap di chak ayisyen kale je nou pou nou pa pran nan kou sa yo ankò paske kou li lè li tan. Pou nou sispann avèt radòt, fè manifestasyon, kraze peyi, detwi tout sa ki deja konstwi. Li lè li tan pou nou konstwi peyi Dayiti. Konprann? M ap di nou on love, m ap di nou pil lanmou pou nou, m ap di nou pil respè. Pa bliye, abòne sou kanal la pou nou ka jwenn plis videyo. Paske mwen m se yon nèg m renmen pale de peyi m. M renmen pale de peyi m. Paske m pa renmen bagay sal sa k ap fèt anndan peyi m. Konprann? Paske m se yon Ayisyen natif natal. Yon pakèt nèg ki anndan palman, youn pa ayisyen. Tout nèg sa yo gen doub nasyonalidad, doub nasyonalite. Tout nèg sa yo gen viza, gen pil paspò. Nenpòt ti bagay yo, yo pran avyon, wè, yo pran avyon yo, yo vire y ale. Ou menm ti malere, Ou lan benyen chen, menm yon pen ou pa ka manje, menm yon dlo sikre ou pa ka bwè. Toma an Frans, m salye w, m ap salye tout nèg k ap gad videyo m yo, m ap salye polis nasyonal la, m ap di nou a la pwochèn, ke Bondye beni nou. Respè, on love.